Bonjou, bonswa, sa k ap fèt? Maten an ki se 17 septanm 2023, Loto Ayiti Pòdepè 345 kontan rantre lakay ou avèk de twa grenn pwobabilite. M ap mande si w apèn tonbe sou chanèl la, se abòne, pataje, like, se yon fason pou w ka pa rate anyen n ap lage. Nou gen Georgia ki te jwe 732, 22, 09, e Florida te jwe 182, 15, 15, epi New York te jwe. E maten an la nou vin avèk de twa grenn konbinezon pou kore. Nou gen 19, 37, 74, boul ritounèl, nou gen 50. E ou menm k ap kraze pou nou, nou gen dizon pou nou te vin avèk twa grenn konbinezon. Men nou gen 58 an 90. Men twa grenn konbinezon an se, tande byen wi, se 85 an 80 05. Men ou ka fè twa grenn boul sa yo konfyans ki se 58 an 85 a tout revè li. Nou gen de boul pè la ki se 11 2 0. De grenn boul pè. E loto 4 nou gen, nou gen 19 an 05, nou gen 37 74. 19 an 05, 37 74 ki se loto 3. E ti tèt maryaj nou gen la, nou gen 08 58, nou gen 50 08, nou gen 10 56, nou gen 11 74. M ap mande w si w apèn ap fè konesans avèk chanèl la, se yon sèl fason ou ka rete konekte, se lè ou ban nou yon pataj, ou ban nou yon like, lè sa ou montre nou ou renmen sa n ap fè a. Ok. Pa bliye sou chanèl Loto Ayiti Pòdepè 345 ou lakay ou. Loto 3 nou gen 510, nou gen 585, nou gen 008, se 3 grenn loto 3 ki move, ki pike. Ok. E nimewo VIP a pa lòt ke plis 1 829 651 16 77. Pa bliye abòne, pataje, like, se yon fason pou toujou rete konekte. N ap tann tout moun. Babay.